Les nouvelles économiques, marché boursier Ozetazini akeyi pozitivman, dimwens jiskisi, reouvèti yon seri daktivite nan yon seri de kote. Prensipalman an Florid, kote ke moun kòmanse timidman reprann aktivite yo, e menm nan leta de la Kalifòni, kote ke kote yo tayè, kwafè, moun k ap fè zong, ebyen kounye a yo gen opòtinite pou ke ti biznis sa yo reprann bay sèvis bay kominote a. Donk pou kounye a, an 2 jounen konsekitiv, mache bousye a alawos e Dow Jones Industrial Average, prensipal plas bousyè de New York pou jodi a, ap kòmanse a 25 335 pwen. Nou sonje li te prèske rive a 18 000 nan mwa de mas la, e la li a 25 335 pwen. Donk si ou te envesti nan peryòd pandan l pi ba a, ebyen ou te genyen yon nouvo planche pou ke ou te relanse tèt ou pou 5, 10 an k ap vini la. Nan nivo Nasdaq, li a 9471 pwen e le SP 500 a 3029. Nan nivo mache petwolye yo, baril petwòl la a 34 dola 94, lejèman alabès konparativman avèk jan l te kòmanse semèn nan. Epi nan nivo mache cryptocurrency, Bitcoin reprann kap li vè la hausse, yon Bitcoin a 9117 dola. Nan nivo mache chanj lan, yon ewo a 1 dola 09 e dola a pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 39. E sa ki bokou pi enteresan pou anpil zanmi ki o Chili, ki toujou ap mande nou, e moun ki an Ayiti tou, ki konn ap resevwa lajan e soti Chili, ebyen, yon dola ameriken fè 809 peso chilyen. Yon dola ameriken fè 809 peso chilyen, e pou zanmi nou tou k ap viv Santiago e an Repiblik Dominikèn, konnen ke dola ameriken an fè 55 peso 40, 55 peso dominiken. Natirèlman, pifò kote nan peyi Amerik Latin yo, ebyen, kòb la rele peso, men tout peso pa menm, chak peso yo atache ak kote yo ye a. Lè n pale de peso chilyen, nou wè lajan ki ap sikile o Chili. Lè n pale de peso dominiken, natirèlman, m konnen w konnen tou, se peso k ap sikile an Repiblik Dominikèn. Kounye a, pou w konvèti l an goud, li kapab byen fasil, ann itilize dola a kòm yon monè de referans, paske se li menm tout kote sa yo itilize. N ap pran dola a, nou miltipliye l pa 809 peso. Donk, si m ap voye 100 dola Ayiti, natirèlman, gen dola 50 la ki toujou la, e san konte frè yo, lè m fin retire li, ebyen, miltipliye moun k ann Ayiti a, m ap bezwen prè de 8090 peso pou m voye, miltipliye l pa 100. Donk, sa vle di prè de 80, e li kapab prè de 80 900 peso. Donk, se pa anpil, anpil, li anpil peso, men li pa anpil lajan vrèman. An Repiblik Dominikèn, li fè 55 peso 40, avèk yon tandans, e an Chili, e o Chili, e an Repiblik Dominikèn, dola a gen tandans pran valè konparativman ak lajan de kote sa yo. Pa rapò a la goud ayisyèn, nou toujou antre 104 goud, se pri planche, sa vle di pri ki anba pye w, pri ki pi ba a, epi pri plafon ke n ap pale la a kounye a, pri yo vann nan, li otou de 110 jiska 112 goud, depandan de ki kote e nan ki kontèks ke w ap achte. Men bank yo afiche ofisyèlman jiska 108 goud 25. Tankou n di l, mache bousye a akeyi trè pozitivman repriz e aktivite ekonomik yo, menm lè n ap tann piblikasyon, chif de piblikasyon danplwa pou se vandredi. Nou konnen vandredi se pral dènye vandredi nan mwa de me a, donk vandredi k ap vini aprè a, nou pral gen chif sa yo, paske jiskisi nou konnen gen 38 milyon moun ki mande ofisyèlman pou yo resevwa chomaj, avantaj chomaj, sa ke nou rele unemployment claims isit la Ozetazini, e anpil lòt peyi bay diferan pwogram de stimulus de fason pou yo kapab kenbe yon sètèn abilite pou popilasyon an kapab konsome. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François, du Réseau de l'information économique, BizNews. Toujou si w renmen nouvèl sa yo, rasire w ke ou klike anba, ou souskri a chanèl sa pou ke w toujou resevwa nouvèl ekonomik yo apati de bwat ou, e sesi prèske chak jou, sou rezo sa. Pase yon bon jounen.